Nou tout k ap viv sou ti bout tè sa a, gen vi nan nou ki fasil, konsa tou, gen vi nan nou ki difisil. Dam sa w ap gade la, li rele Sofi. Li ta rive marye ansanm avèk mari l ki rele Jak. Mari a rive mouri, lage l de bwa balanse ansanm avèk yon ti pitit gason ki rele Krik. Wi, ma. Ou wè papa w mouri? Se mwen k ap bouske lavi avè w. M pa ta renmen w vin tounen yon vakabon non. Menm ke lè m ta mouri pitit mwen, m ap toujou avè w, m ap toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans. A manman, ki bagay lanmò ap di la? Bondye konn tout bagay manman. Ebyen Sofi te arive fè tout sa l te dwe fè pou l wè si l te ka fè edikasyon sèl pitit gason l ki se Krik. Li vann chabon, li fè tout sa l ta dwe fè, men sousi lavi pote l ale, li arive mouri. 25 an aprè, ann swiv! Kòman lavi Krik pral ye? Èske lavi l ap amelyore? Èske l ap vin pi mal? Ranje kò zanmi, ranje kò. M pa konprann ou la, devan pòt la la. Ou still toujou pa vle mete w deyò, pral wè yon bagay frè. Pral wè yon bagay. Mete w deyò nan kay la frè. Pa fout met pye w la ankò tande frè. Poukisa w fè sa la? Paske m pa gen manman, m pa gen papa w fè m sa? Poukisa w gade, poukisa w fè m sa la? Manman m te bon pou papa w, w ap fè m sa la? Mete w deyò la zanmi. Sè, ban m di w, sa fè lontan m ap swiv. Apa lè w fin marye a, depi lè w fin marye a, ou pa janm antre nan legliz la ankò menm? Mezanmi, mon frère, rezon vre wi. Pa pase m non, men se bagay yo chavire nan men m, menm maryaj la m pa wè. Sa vle di la, e sa k fè m vin pa pase. Kòman sa, kòman sa, esplike m. Bagay yo vire, pa gen maryaj. Depi lè nou soti, bon m ka di aprè maryaj li m de myèl, aprè sa nèg la pa regle anyen avè m ankò non. Anyen non. E ban m di w yon ti bagay. Èske te gen yon konsè ki t ap fèt nan legliz lan e te gen yo t ap fè yon ti pale sou lafanmi tou? Èske w te asiste l, ou menm avèk mari w? Wi, nou te fè tout sa yo. E sa k fè yo di m se legliz lan, paske nou swiv tout konsèy ke yo te bay aprè maryaj, n al nan reyinyon, tou sa. M te menm pote pastè a plent pou sa, li te di m l ap priye pou mwen, tou sa, men pa janm gen anyen ki chanje, e sa k fè m tou kanpe, m di bon. Ok, sa n ap fè, e m pral lakay ou tande, m pral pote yon priyè lakay ou. Men mèsi. M pral pote yon kout priyè lakay ou. Paske gen de bagay, gen bagay ki pa senp. Gen bagay ou wè l ap pase nan zye w, ou ka panse l senp, men poutan l pa senp. Yo, sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye la? Ah, m poze la, m poze, m poze, m byen. So. Ok, ban m di w, m ap ba w bri men, m ap ba w bri men. M gon patnè k tcheke m la, m ap ba w bri. Sa k genyen baz la? Yo, mete manman mwen non. Ah, chita monchè. Ou wè, m te byen poze la, m byen kontan w tcheke m la, men sa k genyen menm? Ou konnen legliz Bondye a pa aksepte moun marye de fwa? Mon frè, m konnen sa w di a wi, men legliz Bondye a tou m pa kwè l pral di w pou ret soufri nan yon maryaj pandan l pap mache tou. Sa vle di si sa pa bon, si pa gen lapriyè ki ka mache avè l alò l oblije fè sa. Fò n eseye priye avan. Si ke w rete la, si ke w rete la ou pap janm fè anyen, epi w di bon e w ap tann Bondye pou Bondye ka fè relasyon w lan mache, li pap konsa. E anplis tou, gen de bagay, fòk li fèt nan fwaye a, imedyatman yo pa fèt nan fwaye a. M ba w garanti menm priyè pap vo anyen, w ap wè priyè pap vo anyen. Kòm pa egzanp, si pa gen afeksyon nan fwaye a, w ap wè se kòmsi se lave mesye atè. M konprann sa w di a wi, men gen anpil bagay ki fèt, se sa k fè m ap plenyen. Se paske si yo pa t fèt bò kote pa m, m pa t ap plenyen. Donk e bò kote pa kiyès ou panse? Mesye an. Èske ou menm ou pa komèt erè? e sa n ap fè, kòm m pral lòt bò an kote w lan, e lè nou fin priye ansanm epi m ap fè yon chita pale avè nou pou m konn sa k pase. Dakò, mèsi. Tande? Paske lè gen yon fwaye, fòk gen planifikasyon. Tande? Fòk gen planifikasyon e tout bagay yo k ap fèt lan, fòk tout bagay vin nòmal. Dakò ma sè, m kontan. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ale non. Gade li, m sezi wè l wi. Jezi konnen. Sa k genyen? Ki mirak ou tcheke m la menm? Yo men, yon bann pwoblèm la. M gentan konnen depi w gentan vin tcheke m la se sèl sa w fè. Tcheke m pou m jere w sèlman. Yo, mezi plis ke sa w konnen yo. Gen pwoblèm 10 000 dola la. Menm moto m nan plat yo. Wè m ap gaye nan street men m pa janm vin a Steven. La yo, yo, rezo 10 000 dola la. Yo, ou konn sa k fè m ri menm. Bon, lè w toujou tcheke m, toujou prè pou m reponn yo. Men w tcheke m yon move moman la. Kyèt men. Menm 5000 dola m pap jwenn bro. Oh! Yo, randevou w konnen m ka ba ou sèlman, m ka tou tcheke m pou m jere sa. Men si m konnen, tande, yo, tande, ou konn kijan m ye deja avè w. Bon, si m te tou gen la, ou konnen, ki pa t ap chalè, m t ap jere w. Ou konnen m tolere w anpil. Ou pa gen 2000 dola la man. Frè, m ka jis jere w yon ti bwas pou w al met bagay nan tèt ou menm. Men sof ke menm pa gen bagay grav. Jan m di w lan baz. So, tcheke m, tcheke m. Ou pa gen 1000 dola tou non. Frè, ou konnen m ka refize w menm. Ou konnen m pa ka refize w. Mèt poze w menm, byen m di poze w. Poze w. So, enben. Ban m lage, ban m lage, ban m lage yon bagay nan men w. Yeah, tcheke m nan semèn nan men. Yeah man. Ou pa di m ki jou egzak non. Ah, dayè m di w nan semèn. Yeah. Se grapyalize m menm. Yon nèg ak 1000 dola men li ban m 500 dola. Sa pa menm ka fini non menm. Tounen nan mouda misye menm. M gen lontan m pa tande makomè m mezanmi. Bon m eseye rele l m wè. Alo? Makomè cheri kòman w ye? A ou konnen pwoblèm, m pa fin anfòm non, ou konnen m pa byen. Wi makomè, ou konnen bagay yo tèlman anpil nan men m, m bezwen yon timoun ki pou ede m. Ya. Paske m ap tann mari m vini pou m te kapab eksplike l sa. Ya, ou konnen sante a pa tèlman fin oke. Uhmm. Ebyen oke cheri m ap tann mari m vini pou m kapab eksplike l sa oke, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. N ap pale. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm cheri. Bonsoir chérie. Bébé. Kòman jounen an te ye? M anfòm cheri ou menm? Kòman figi w ye konsa m pa konprann ou? Ah m vrèman tris. Sa w genyen bébé? Bon vin fè ti chita pou n pale. Oh ok. Ou bezwen m enpòtan? Wi enpòtan. Vin fè ti chita. Wi baby m pa konprann vizaj ou menm nan kòman w ye konsa? Ah baby an nou pale. Ok. Di m kòman w pase jounen an èske w manje di m kòman w pase. M manje, m manje okontrè se mwen menm k ap fè sousi pou m pa konprann ou menm m parèt la anben di m non di m pawòl la non sa k pase kisa k enpòtan ou te panse avè m? Anpil ou konnen m pa ka pa panse avè w bèl madanm mwen an. Ok m kontan. Pale avè m bebe. Ok bebe, ou konnen travay yo anpil nan kay la. Sèvant lan pap kapab pou kont li. Oh yeah m sispèk sa wi, depi avan map, map, enben pale non, pale. Wi, m nan bezwen timoun. M pa konn kisa w ka fè pou mwen. Oh cheri, yon timoun nan moman sa la, li pa osi fasil non. Mesye si jan peyi an ye an. Men ok! M te gen yon matant mwen Ti Rivyè, men li mouri wi. Sa fè kèlke ane de sla. Men m panse m ka toujou rele kouzen m nan, paske yo te gen yon ti gason lòt bò a, m ka toujou rele kouzen m nan. M panse m te konn pale w de ti gason, yon bo ti gason krik. Wi. M panse m ap rele kouzen m nan Reginald pou l ban m kontwòl krik, si nou ka pran l. M panse l ap itil nou anpil. Se yon bon ti gason. Men kilè w pral dèyè l? Bon, ou konnen, travay la tou cheri. Li pa ban nou. Men ou panse y ap ban nou? Oh wi! M panse sa, paske matant mwen te renmen m anpil. Anvan l mouri an, se yon madanm m regrèt anpil tou wi. Men timoun nan se sa ou konn dezòd tou wi. Non, bon timoun, bon timoun. Fò l pa vin fè nou pale nan kay lan tou. M gentan pale sou sa avèk makomè m nan, m ap rele l pou m ka di l pwoblèm nan rezoud, m ap jwenn timoun nan. Ah, ou te di l sa? Wi, m te di l sa. Oh enben, si w te gentan di l sa, rele li, ekri li. Enben ok, m ap rele l. Detan sa, ban m al pran ti douch cheri. Enben ale, nou konnen w fatige, al repoze w. M ap tann, m ap tann wi. Ya, m ap vini.